Bonjou, bonjou guys, jodi a m vin avèk yon nouvo videyo, se kòman ou kapab kreye yon paj Facebook. Ok, n ap kòmanse, nou klike sou Facebook, nou antre, epi w ap wè 3 ti ba alinye anwo adwat, ou klike sou li, epi ou antre sou paj ki gen yon ti drapo, epi ou jwenn otomatikman l make kreye paj. Ou peze kòmanse, ou tape non paj la. Yo mande w ki kategori ou ta renmen l ye. Ou ka pran mizik si se pou mizik, ou ka pran bote si se pou bote, ou ka pran episri. Ann pran yon lòt, blòg pèsonèl. Suivan. Tout sa yo vrèman enpòtan paske la yo mande w pou kreye, pou mete yon sit wèb. Si toutfwa w pa gen yon sit wèb, gade pwochen videyo an, n ap montre w. Ou ka pase sou li, men si w vle w mete l. Ou ka mete sit wèb ou si w genyen, e ou ka pase sou li pou mete l. M ap kite yon lyen anba paj la pou w kapab mete yon sit wèb. La, ou peze tèmine. Otomatikman, paj ou an gentan kreye. Si w wè paj la parèt konsa, yo rele tip paj sa nouvèl vèsyon. Paj ou an gentan kreye, ou ka pibliye la. Gentan pibliye yon bagay. M ka pibliye yon foto. M pibliye yon foto. E pou m soti sou paj la, m peze switch profile anlè a, ki vle di baskile nan franse a, epi w antre sou pwofil nòmal ou. Otomatikman, sa chanje. Ok guys, m swete nou t ap enjoy de video sa. N a wè nan lòt video. Bye bye tout moun.